Nou se Enjoy King, chanèl pa nou an. N ap salye telespektatè, telespektatris Les Infatigables, Les Branchés, fan enkondisyon Enjoy King yo. Nou pral swiv estati sa yo ke yon atis fè, ki gen pòtrè Jovenel avèk Jean Dessalines. Nou pral fè remak yo, kote ke atis sa, pòtrè sa senbolize yon pakèt koze, yon pakèt bagay, paske nou konnen Jovenel t ap batay pou peyi a, ensi ke Jacques Dessalines. Avan sa, n ap mande w kontinye abòne, pataje chanèl la, subscribe chanèl la avè nou. Atis la ki yo pral entèvyouwe li, jounalis la. Ann swiv ansanm avè nou. Sa se pòtrè Jovenel. De moniman, youn se Jovenel Moïse e lòt la se Jean Jacques Dessalines. Kote ou sòti avèk ide sa? Bon, nan tèt mwen kanmenm, m ap pase. M te jis fè Dessalines nan la. Konnen m t ap jwenn yon ankadreman nan men Leta, Leta te ka fè l. Ebyen, kisa yo te ka fè ansanm avè l? Bon, mwen m jis fè l. Pou m jwenn yon, kisa enterese, kisa lòt moun panse, kisa otorite yo ka panse, fè avè l, mwen m jis fè l. Paske w konnen m pa Leta. A ki santiman ou fè estati sa a? Pandan m ap pase nan tèt mwen, epi ide a vin nan tèt mwen, epi m jis fè l. Ki matyè ou itilize pou fè l? Siman, fè, sab fen. Bon, sèl, se sa. Men tankou Desalin sa la, si w ap evalye konbyen kòb sa koute pou ta fè l? Koute m bon ti bagay, sa fè m met anpil fè, m fè ferayè yo, jiska nou tankou wè sa kanpe. Se fè ki fè kanpe, ou fè ferayè a. Konprann? Tankou fè ou bat ou fè manti a kanpe. Tout sa w wè la, gen fè nan yo pase. Ou fè brik pou brik la. Konbyen tan sa te pran pou te fè estati Desalin nan? Sa pran anviwon yon mwa. Men poukisa se Desalin ou deside fè? Bon, ou konnen se papa nasyon li. Se li te goumen pou te ban nou libète. Se li menm ki te chwazi. Valè pou valè ewo ki genyen, nou remake se Desalin epi ou pran prezidan Jovenel Moïse ou fè l tou. Poukisa ou fè Jovenel Moïse? Bon, m jis chwazi fè Desalin, fè Jovenel Moïse, paske nou konnen nan fason la nou wè ke li t ap goumen, li t ap konbat pou yon chanjman. Anplis de sa, nou wè gen yon kanal k ap fèt. Nou jis panse ke se li menm ki te kòmanse. Men nou jis vle fè anblèm li parèt pou nou montre sa li te fè, sa li t ap kòmanse te enpòtan. Epi nou jis montre estati a ke nou p ap bliye sa. Epi sa vle di kontinite batay Jovenel Moïse yo. Pa rapò avèk kanal la k ap konstwi a, montre Jovenel Moïse toujou gen plas li o nivo de kanal la. Kanmenm, sa vle di si te gon plas konsa pou te mete moniman Jovenel la, lè sa nou t ap toujou wè kòmsi ke se li ki te kòmanse batay la. Ou fè moniman sa yo pou fè yon don avèk kanal la oubyen si moun komite kanal la ta vle achte l nan men w, èske w ap vann li tou? Wi, nan nenpòt fason yo vle. Konprann? Nan nenpòt fason yo vle. M prè pou nenpòt sa yo vle, konprann? Sa vle di, kanmenm, bon, depi w travay, fò w manje. Ok, nou gade moniman an, se yon bib ki la oubyen konstitisyon peyi a? Wi, se yon istwa. Yon istwa ki anndan l ki rakonte istwa peyi a. Petèt nou menm nou ka pase pa jou a. Pa jou tou. Pa jou tou. Gen anpil koze anndan l. Pou Desalin nan la nou ka wè Desalin nan deja dekore. Poukisa pa Jovenel la poko dekore li menm? Bon, ou konnen Desalin nan te fèt avan. Li gon bon ti tan fèt. Nou t ap eseye bay koulè pa nou paske gon lè yo te pran lari ansanm avèl epi yo te tounen sou plas. Aprè sa ou konnen Jovenel la li menm se nan menm moman sa la li fèt. Sa vle di li poko fini. Anfas kanal la gen yon estati ki se Vyèj Altagras e ou menm ou fè Desalin èske ou pare pral mete estati sa anfas Altagras? Wi. Ou pare pou fè sa? Wi. E ki lè ou deside fè sa? Ebyen. Paske gen anpil moun sou rezo ki t ap mande yon estati Desalin anfas estati yo mete lòt bò a. Bon, mwen, estati yo gentan prè la. Bon, a nenpòt kèl moman yo vle, apre sa. Y ap pale avè nou epi y ap di l fini pou yo epi. Ah, li poko fini? Ou konn sa ki bezwen pou nou repenti pou nou bay vrè vizaj nòmal avèk lòt la. Al bon gen vizaj nòmal la. Wi, m ap ti bagay paske ou konnen w ap fè pou zye nan ti preparasyon pou fèt la. Sa vle di ou konte e al mete ni Jean Jacques Dessalines nan ni Jovenel Moïse la sou kanal la? Wi, sou kanal la. Depi yo se la ou wè l ap plase byen. Se la ou wè l ap fè byen. Ok, kòman ou rele ankò? Boss Deli, Design. Boss Deli, si w gen yon mesaj pou moun k ap gade w la, kisa l ap ye? Bon, m santi ke m kontan dèske nou te vin pale ansanm avè m. Sa vle di ke san nou menm ke m pa t ap kapab, nou pa t ap kapab wè. E lemond kapab wè l tou, sosyete a kapab wè l, anpil moun kapab wè l. Paske kote li ye la. Paske mwen menm m pa t ka fè moun wè l ak pwòp, m pa t ka fè yon bri pou moun te wè l. Men pliske nou menm, nou eksprime li epi. Boss Deli, pou eksperyans ou? Travay, de travay sa, se premye travay? Non, m se yon boss designer an dekorasyon jès, dekorasyon. Èske ou ye pwòp estati konsa? M travay nan konstriksyon, men sa soti anndan konstriksyon an, se yon designer ke m ye. Ou ye pwòp estati konsa? Non, m ka fè nenpòt lòt estati yo vle. Kisa w konn fè deja? M konn fè lòt estati tankou pwason, jako. M konn fè lòt estati tou, Sendomeng. Epi ou fè Desalin? Wi, se premye fwa m fè l. Dakò. Sa m ap regle la.